achte yon kola pou mesye a. Kiyès sa k ap plede frape a? Tann mwen. Yo, Franco, e non kola m nan depi avè djòl li di m fè la. Yo, Daddy, m ba lo, frè. Sa ap chit, frè. M ba lo. Yo. Talè konm sou. Yo. Sa e di pou respè m gen pou ou menm ou pa gon kras respè pou mwen. Apa m pa achte kola pou ou? Apa m pa achte kola pou ou? Talè pou sèlman grenn mwen menm ou bay achte kola. E frè a, m pral vin fè moun rayi m. Epi granmoun nan plis karen tou wi. Oh, kòm leve men se papa. Achte 3 kola, youn pou yo chak. Achte 3 kola pou mesye, youn pou yo chak. 3 kola pou mesye. Alèz kounya mwen pale mwen. Leve ale non cheri. Ah non non, m pa prale. Pitit fi m cheri, mesye, nou pa swaf mesye. Oh, swaf anpil mwen. M pa prale, ou pa wè li pa, m pa prale sa. Ou pa ka voye nèg sa. Pitit fi m, ale non cheri, li pa moun zòn nan. Apa pa kite m pran pom, m pa renmen sa non. Talè, e pa kòlè m wè w fè sou papa m la menn. Fèmen djòl ou la papi. E pa kòlè m wè w fè sou papa m la menn. Kòlè m fè wi, konnen. Mwen fè frè kay mwen mwen ap vin fè. Yo chita pè a, sa k gen yo menm awoyo chita li ap met prensip awoyo pè a. Palo, poze frè. Yo, Daddy, ou pa bay respè non frè. Kareman m ap fè bra pou madanm mwen epi se li menm l ap vin, l ap vin, l ap vin, l ap vin foure men l. Non, yo, yo, frè, m tou pa la, m lage frè. Yo, Lady, lonje kòb la ban mwen non menn. Achte kola deyò menn. Oh. Yo, m tou pran telefòn sa tande. Wè lè m tounen la, yo, m ap jere son lòt jan. E pa fòt ou, ou wè, ou wè, e pa fòt papa w. E ou k, e ou k mete w nan sa. E, mwen pa leve a tande. Se te papa vin met pye w la, m ap kite kay la wi. Al gade si yo la. Ou pile moun ou menm papa. Padon cheri, padon bebe, padon. Gade, gade. Gade cheri. Oh mon cheri, li fè w mal wi. Cheri, cheri, bebe, ah, mesye nou ale wi. Dòmi, ki mesye sa yo? Ah, mesye yo te la. Yo te la toujou? Kounye a ale. Pap kapab non. M ap fè jestès sa. Mesye yo, mesye yo bay la, e pitit fi nou an ki nan yon kou. E sa nèg yo di yo pa fè la? Kiyès yo bat la menm? Ou menm yo bat la? Yo bay tifi nou an ti kou bòt. Kina yo bat la? Yo te dwe touye l. Mezanmi cheri. M pa vle wè pitit la ankò non. Jan m wè mesye yo ale fache la, m pa kapab tounen la ankò. Pitit la gate sanm mwen menm, pitit sa m pase twòp mizè ladan l pou jounen jodi a se sa yo l ta pran l pote ban mwen. E lè dòmi li ann dòmi. Yo te dwe touye l. E bon m te dwe, te dwe pèdi 3 dan. Yo te nan fon somèy. Mwen kanpe avè dam yo. Mesye.